M ap jije w. Sa a bon l bon, l pa bon l pa bon. Se konsa lavi ye. E se sa ki te, wè w sot di yon bagay la, ou sot mande kòmsi si m ap travay pou Fedna. Ou konn ki bò sa pran nesans? Li pran nesans nan kòmantè m te fè sou yon pwojè Jenny te genyen. Ok. Chris, alepòk ou te nan staff. Moun ki pwòch Jenny. Non, ou pa bezwen kouri ou la. Ou pa bezwen kouri. Ou te nan staff moun ki te pwòch Jenny. Ou wè Chris, m respekte Chris anpil. Ok. Pa rapò avèk kòmsi eksperyans nou, m pa ta dwe pale a Chris. M di sa, m se yon nèg kòmsi ki toujou klè nan tout bagay. Non, sa se yon istwa deyò, Chris se yon lòt moun apa, pou respè Chris, m pa sipoze rantre nan sa. Men Chris, whatever kote m wè Chris, nan mitan nenpòt moun li te a, Chris te mèt te nan mitan 100 ènmi m, m ap parèt, m ap ba l akolad. Si Chris ap bwè nan yon vè, m ap pran l avèk tout sekirite, m ap bwè ladan l. Paske, yon moun gen dwa mal pozisyone, men li pa chanje, li still ret bon moun li ye a. Lè m te fè kritik m te fè sou pwojè Jenny an, w ap gade yon pwojè ki pa gen anyen ki enterese w pou rete la.